Yo, yo, nou avèk Pimp News, avèk kiyès nou ye la? Avèk DJ K9. Yo, DJ K9, performance ou hot, hot, hot nan Sumfest, tout moun t ap tann ou. How do you feel? Kòman w wè bagay yo, man? Tout bagay nòmal, tout bagay klè. E fò m di Pimp News, m ap follow nou lontan. Li pran nou yon pakèt tan pou nou follow m back. Nou pran sa a kè. Men finalman nou follow m back. Se yon gwo fanatik travay nou. M panse ke nou se youn nan premye moun ki fè sa n ap fè a. E mwen respekte travay sa yo paske yo enpòtan. Se kenbe moun ki pa an Ayiti konekte avèk Ayiti. So m te vle di sa anvan n kòmanse pale. Anvan n kòmanse. E pandan w pran sijè Ayiti a, ki mo w ap voye pou moun ki Ayiti ki pa t gen chans patisipe nan Sumfest avèk nou ane sa a? M ap di tout moun ki an Ayiti, kenbe fèm. Se pitit Bondye n ye. Nou se peyi Bondye. Vrèman, Bondye ap pwoteje nou lontan. Kèlkeswa jan l mal, l te ka pi mal. N ap travay di pou wè si yon jou n ka tounen a Sumfest Ayiti. Depi l tounen avèk Sumfest Ayiti, bote tout moun nèt. M ap peye pou tout moun nèt. Kanmenm, nèt ale. Peyi a nèt antre. Nou tande K9. Bon, K9, byen rapid tou, nou vle felisite w, travay ou menm, kolaborasyon ou menm avèk DJ Boulette nan kèlke pwogram nou fè nan Miami an la, ki toujou hot, ki toujou byen pran, man. E nou panse ke sa se yon gwo bagay li ye e pou Ayisyen yo, pou nou wè travay sa n ap fè an ekip. Sa se yon gwo egzanp li ye pou lòt ti jèn k ap vin dèyè yo. Kisa w vle di sou sa? Mwen menm m ap di w byen, m ap pale pou mwen, m pa ka pale pou Boulette. Mwen menm mwen konnen ke mwen an misyon. Ok, kanmenm. Paske mwen tèlman wè Ayisyen ki andeyò d'Ayiti, e mwen fatige ale nan lòt bagay, lòt kilti, ki se bagay kiben, bagay jamayiken, pou mwen wè ke nivo talan yo a, kontrèman avè nou, nou fò, nou rèd, nou rèd anpil blan. Kanmenm, nèt ale. Nou tout bon. Kanmenm. Nou, anplis sa genyen, nou anpil e nou depanse. Kanmenm. Se jis inifye tèt nou, ket nou an Ayiti, ket nou pa an Ayiti, mete tèt nou ansanm pou nou travay. N ap kraze. Kanmenm. Ayisyen se yon bagay ki rèd. M pa di pou kòk ou paske m ap fè entèvyou. M al anpil kote, man. M gen anpil zanmi ki sot lòt kote. Jamayiken, Bahamas, Trinidad, this, like, chak fwa m avè yo, I'm like, that's it? Yeah. Apa Jamayiken yo pale anglè, so yo ahead nan anpil bagay. Yo konn ti bagay. Men m ap pale w an frap, tankou kraze, enposib, Ayisyen yo k ap mennen. On top. So, mwen menm mwen konnen mwen an misyon pou m fè Ayiti parèt bèl, pou m fè moun konn talan Ayisyen reprezante. Kanmenm. And I really mean that. M konnen nou gen anpil talan. I know you do, brother. Nou konn sa, nou konn sa. Epi byen rapid tou pou n fini, kisa w ap mande Sumfest pou Sumfest next ane? Men menm m ap mande Sumfest pou yo bay K9 plis tan. Bezwen K9 jwe pi lontan. Kisa w ap mande Sumfest pou ane pwochèn? Mwen menm m ap mande Sumfest pou yo ban m kòmanse ba nou de gwo gwo bout atis. Kanmenm. Ok. Imajine w yo lage yon Kodak Black la. Ah, ou nan vibe mwen. Ou nan K9, wè. Lage yon Future la. Alèz. Tout nèg yo konn Ayisyen. Kanmenm. Kanmenm. Nou bezwen sa. Lage yon Gunna la. Kanmenm. Si n ap prale, ann al lage yon Drake la. All the way. Yo, DJ K9, anpil love, man. Respect. Mèsi pou travay ou nan kominote a. All the way. Thank you, brother. Always.